netwaye Lasalin, nou pral rantre Kwabosal, nou pral netwaye mache a pou ke definitivman machann yo kapab jwenn espas pou yo enstale yo. Pwogram CNE Lakay ou a, tankou m toujou di l, se yon inisyativ de la direction générale du CNE ki reyalize ke nou gen ekipman, nou gen anplwaye, ke Leta ap peye chak mwa, enben jodi a, nan Pòtoprens, ekipman CNE yo, teknisyen CNE yo, yo o sèvis de la popilasyon de Pòtoprens, otreman di, la zone métropolitaine. N ap netwaye tout kote ki merite netwaye, n ap debarase chose an de tout sa ki obstriye l, pou ke pèp ayisyen, pou ke popilasyon an kapab jwenn yon espas lib pou l sikile, pou l regle aktivite l. Se toujou nan kad CNE Lakay ou. Èske ou pa gen ide de konbyen tan n ap pase nan Kwabosal la? Pa rapò a volim fatra ki gen. Pa rapò avèk kantite fatra ki gen la, CNE Lakay ou ap pran le tan qu'il faut. Depandamman de nesesite, depandamman de ijans ki kapab genyen nan lòt zòn, menm lè nou ta fè yon deplase, ok, n ap retounen. Paske objektif nou, misyon ke nou bay tèt nou nan lari Pòtoprens la, se atake fatra. Atake tout sa ki obstriye pasaj. Atake tout sa ki anpeche machin sikile, ki anpeche pyeton sikile. A yon lòt nivo nan Leta a,